Yo, depi lè Widiana avèk Kalezo bay prank nesans, lè m di w bay prank nesans la nan ki sans, depi lè yo te fin bay fè buzz antre yo 2 a, prank lan te pran peyi a pou yo menn. Depi lè sa menn, wè m pa gade lòt prank ke Nini. Depi wè m pa al travay m chita lakay mwen, depi m antre sou paj Nini an, m pa gen ide soti menm. Non, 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 m pa gen ide soti. Paske li retire strès, li fè w grendon, li pote tout kalite imaj jis pou alèz avèk sa l ap fè a man. Yo, se konsa moun travay. Ou konprann? Se konsa moun travay, pote plezi, si moun te gen strès, retire strès moun nan. Nini se yon bonm. Ya, m ka di sa. Nini avèk Kalezo se yon bonm nan bagay prank. Konn gen lòt prank m konn ap gade, yo pa enterese m non. Men, 2 moun sa yo, depi m tonbe sou yo, se yon lòt bagay man. Ou konprann? Depi m tonbe sou 2 moun sa yo, se yon lòt bagay. So, moun sa yo bay plezi. Yo pote plezi. So, gon dènye prank Nini te fè lòt jou, li menm avèk yon ti bway, wi, m pa sonje non ti bway la. Kote li te di Kalezo li kite l. Li fin prank Kalezo, l al prank kouzin li an ki rele Alextra, Alexandra, yon bagay konsa. So, yo menm prank mari ti dam nan tou, Kalezo bay manti. Yo! Li gen yon odas lakay li nan sa l ap fè a menm. Konprann? Li gen yon odas lakay li nan sa l ap fè a, li konn sa l ap fè a. Ya, li konn sa l ap fè a, li gen yon odas lakay li. Li parèt, li gentan enstale kamera li. Gade yon prank li fè talè a la. Sa m di w depi m antre sou paj li, m pa gen dwa, m pa gen ide soti menm, m ka fè 2, 3 zèdtan m ap gade videyo Nini yo menm. Ou konprann? M ka fè 2, 3 zèdtan m ap gade videyo l yo. So, aktris la, atis la bay plezi nan sa l ap fè yo. Li retire strès nan sa l ap fè a. Ou konprann? Li retire strès nan sa l ap fè a. Li bay plezi. So, m swete l kenbe konsa. M swete l kenbe konsa pou l pa lage. Paske mwen menm depi m pa al vann jounen, ti mason, se la m pran plezi m. Ou konprann? Se kay Nini m pran plezi m, sou paj li a m antre m pran plezi m. Depi m pa al vann jounen ti mason.